Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou timoun ki gen vè, les veni, les petits enfants. Pa bliye mwen vann remèd natirèl pou majorite maladi. Telefòn mwen 239 410 99 39. Mwen sèlman voye remèd natirèl bay moun Ozetazini sèlman. Men kòman pou prepare resèt la. Fèy sa a, yo rele l simen kontra. Pran yon ti bagay ki pa anpil, se yon timoun li ye. W ap mete l bouyi avèk yon po sitwon vèt. Met 3 grenn jiwòf ladan l. Lè l fin byen bouyi, si timoun nan se yon gwo timoun, ou gen dwa ba l nenpòt 5, 6 kiyè maten e swa. Fè sa pandan 3 jou. Si se yon timoun piti l ye, ba l bwè 2 kiyè ladan l. Pwoblèm ou fini! Lè w fè sa pandan 2 semèn, 3 fwa pa semèn, apre sa bay timoun nan bon medsin. Jis pran yon zorany dous, prije l, ba l yon kiyè a 2 kiyè lwil masketi, bat li avèk ji zorany dous la, bay timoun nan bwè pou l kapab gen dyare, tande, pou l netwaye anndan l, tande. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. M ale, tande. Abòne, pataje, kite yon like. Depi w gade w wè gon kwa wouj nan TikTok, konnen w poko abòne. Peze sou li, l ap tounen w ve. Ayayay!